Komisè Muscadin. Oh! Kisa? Muscadin, epa w leve men nan vizaj mwen? Sa w ko wè, se 50 kalòt m t ap ba ou la wi. Paske lè nou lèd, nou efreyan konsa sou entènèt la, nou panse Bondye n ye. Kòman m fè pa ka prezidan? Manman w ak papa w yo ta pral mete prezidan? Gad kòman chyèn sou moun mesye. Muscadin, ou pap ka touye m, m gen bra dèyè bannann mwen. Jan w ap mache touye ti inosan yo, mwen menm m pap ka mouri tankou se ti chen konsa. Paske m gon fanmi e m gon pakèt moun k ap sipòte m. Yo konnen wi se malfektè w ye nan zòn kote w sòti an. M pa vin la pou m touye w, si m t ap touye w m t ap gentan touye w deja. M vini la se pou m fè w kite frekan sou moun. E si m prezidan tou premye moun m ap mete nan prizon se ou menm paske pandan w ap di m touye inosan ou menm avèk lòt jounalis yo nou konn konbyen inosan nou touye nan bay fo enfòmasyon. Nou pa menm Ayiti n ap bay enfòmasyon nan do koko a. Komisè Muscadin. M pa gen anyen ansanm avè l non e moun nou l ye. E moun nou renmen se moun nou pot nan tèt. Pa melanje lis la. Nou pa ka pran komisè Muscadin met nan lis epi pou n mete Etzer Emile ladann. Pa fè sa. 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 N ap fè lis nou, n ap mete Muscadin, n ap mete Garry Pierre Paul Charles, n ap mete, konbyen abolotcho n genyen? Moïse Jean Charles, mete yo nan lis la. Men n pa kab fè lis la pou n ap mete, pa egzanp, Moïse Jean Charles epi pou n ap met pwofesè Etzer Emile. Non. Ou pa kab melanje bannann avèk patat. Ou pa ka pran mayi pou mele l ansanm avèk, bon, amwen ke gede pral rive, n ap fè manje tchaka. Gen lontan m pa fè yo kale m sou rezo a. M pral fè yo fè yon ti kale m. Pa bliye samdi k ap vini la a 6 è 30 nan aprèmidi, m ap resevwa yon manbo, mwen menm kretyèn ap resevwa yon manbo pou m aprann konnen kisa manbo a ye. Moun eklere se kisa w fè? Ou t dwe tande tout moun. San w pa bezwen ap di betiz, m konnen w la, ou gentan lage gwo bout betiz ou anba ti videyo sa. M fè nou kite. Si ay m ap kòmande. M konnen w gentan lage gwo bout betiz ou la, ou pa kontan sa m di a. M ap envite yon manbo pou vin rakonte nou kisa manbo a ye. Pral gen kriye wi, pral gen kouri. Premye fwa manbo ap vin la. Yon kretyèn k ap envite yon manbo. M ap tou pwofite fè w konnen ou menm k ap gade m la a, si w ta bezwen achte kay, ou bezwen revann kay, se pa lòt moun, se Daphné Charles. Mete nimewo a nan lyen anlè a pou ou. Pa kouri kite kay ou oubyen pase sou non yon moun, kontakte Daphné pou l di w sa w ap fè, pou si w ap kouri. Lis la pa byen fèt paske nou pa met non m ladan l.